Yo fè nou ret anba pon an. Lè nou ret anba pon an, yo pa ba nou manje. Se Meksik nou travèse, n al dèyè manje pou nou manje. Lè nou anba pon an. Pandan n ap travèse pon an, yo lage dlo a. Pran Ayisyen, dlo a lave avèk Ayisyen. Ayisyen ki te nan tèt manifestasyon an. Sa k te fè karavàn nan? On djèt li te ye, li mouri nan dlo a. Yo vin pran nou. M fè 3 jou anba pon an, sou 3 jou yo vin pran m. Lè yo vin pran m sou 3 jou, y al nan prizon avè nou. Nou fè 4 jou nan prizon. Yo jete tout rad nou, sèl ti pantalon sa avèk ti djakèt sa sèlman m rete. Nou 100%. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran sant lan pa bwa m la. M gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. M fè 3 jou san manje anba raje a. M fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an, yo pran nou, yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou yo ale pou yo libere nou, gon mesye ki vini, li di non, yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? On ti tenis pla yo ban nou, yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa, epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa k pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Ki kote w t ap viv? Kot paspò nou nan men yo tout. Paspò nou nan, si m ta wè m ansent, m gen yon mwa edmi san koule sou mwen. Yo bat nou tout nan avyon, gon ti dam ki asmatik. Blan yo ki bat nou nan avyon an. Ki blan? Èske Texas sa rive? Texas sa rive. Yo bat nou nan avyon an. Jiskaske nou rive la, yo pa fè, yo menm pipi nou pa ka al pipi nan avyon. Yo milote de ponyèt nou, de pye nou nan avyon an. Pou moman la, kòman w santi w? Eta sante a? M pa alèz menm paske m pa gen okenn ekonomi ankò. Tout sa m te genyen nèt, tout sa m te genyen nèt fin pase, Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Bon kòman m pral fè viv la? Nan ki peyi ou te ye? Chili m soti. Konbyen ane ou pase Chili? M fè 5 an Chili. Non, m pa gen.